Hello, hello, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Mwen salye chak grenn moun sou chanèl la. Ou menm ki toujou pran tan w, ki toujou pran swen w pou abòne avèk chanèl la, mwen di w mèsi. Sa fè lontan ke m pa pase sou chanèl lan, men jodi an m di fòk mwen fè yon ti pase kanmenm, menm lè m pa rete, m di fòk mwen fè yon ti pase kanmenm pou m kapab di nou kèk ti bagay, menm lè se pa anpil. Nou kapab remake pandan 2 mwa yo anviwon, yon epidemi k ap fè aktyalite nan peyi a. Sa fè moun gen anpil lapèn, moun ap kriye, gen moun k ap kriye, k ap panse yo pa konn kisa pou yo fè. Moun pa ka fè transfè bay fanmi yo, tout biwo fèmen, moun pa ka soti, tout travay fèmen, prèske tout travay fèmen. Sa pote anpil ti enkyetid, men nou konnen avèk Bondye, avèk sekou Seyè a, pa gen anyen ki enposib. Nou menm sa ke pou nou gen pou nou fè, se pou nou toujou rete dan lapriyè, toujou rete dan la konsekrasyon, paske nou konnen Dye son Dye de mèvèy, byen ke tout gran yo pa ka jwenn, tout gran medsen yo pa ka jwenn, poko ka jwenn 1 solisyon pou epidemi an, men nou konnen gen yon pi gran doktè ki rele Jezi de Nazarèt. Li menm, pa gen anyen ke l pa ka fè, li ka fè tout bagay. Nou menm, sa ke nou gen pou nou fè, se rete dan lapriyè, toujou lapriyè, epi tou fè ti prekosyon nou. Lè nou sot nan lari, evite mache pre moun, pa bay moun lamen, epi tou, lè nou sot nan lari an tou nou antre lakay nou, rad ki te sou nou yo, kite yo deyò, kite soulye nou deyò, pa antre andedan kay lan ansanm avè yo, yon fason pou nou kapab pwoteje fanmi an ki andedan kay lan. Epidemi sa mete tout moun sou strès, pa nan moman an m mèt di pa gen moun ki ka ede moun vrèman. Ou pa ka fè transfè vre bay fanmi w, bay okenn moun, se tout moun s on kesyon de naje pou sòti. S on kesyon de naje pou sòti, okenn moun pa ka fè anyen pou lòt moun. Tankou m di nou an, se rete nan lapriyè, fè Bondye konfyans, epi tou nou menm ki gen timoun, lè nou ap soti, pa soti avèk timoun yo. Evite soti avèk timoun yo, yon fason pou timoun yo pa enfekte. Paske nou konnen timoun renmen manyen, tout bagay yo jwenn, fòk yo manyen. Nou menm sa pou nou fè, nou menm ki pou pwoteje timoun yo, yon fason pou timoun yo pa malad. Pwoteje tèt nou, evite soti san bezwen. Paske gen moun ki toujou ap soti san bezwen, yo mèt pa bezwen anyen, ou wè yo nan lari an, y ap flannen, y ap mache. Men akoz de epidemi an, fè yon ti rete lakay nou, pou nou pa al kontamine tèt nou. Gen anpil moun nou wè ki mouri, se mank de prekosyon. Y ap mache san bezwen, epi tou menm yo pa menm mete pwotèj menm. Yo pa menm mete kach ne menm, epi tou y ap mache. Nan sans sa, nou ap kontamine tèt nou e n ap kontamine plizyè lòt moun. Pridans lan, se nou menm ki pou fè l. Menm Bib la di, ou dwe fè pridans. Ou dwe fè pridans, pridans lan, se ou menm ki pou fè l. Ebyen zanmi m yo, se sèlman sa m te vin di nou sou chanèl lan. M espere ankò, n ap wè ankò nan yon lòt videyo ki p ap pran anpil tan. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. M ap mande nou pou nou toujou kontinye abòne avèk chanèl lan, pou nou like, pou nou kòmante, pou nou pataje. Pa bliye m renmen nou anpil, se a lèd de nou menm k ap fè m rive kote m vle rive a. M espere nou enjoy ti videyo a, pataje l avèk zanmi nou yo, pataje l nan gwoup WhatsApp nou yo, sou Facebook, pou lòt moun ka wè ti konsèy la. Tchaw tchaw, à la prochaine!